fè, kòman malere fè viv, di yo kòman gran nèg fè mouri. Gen moun ou panse k ap ede w, objektif yo se pou jete w. Anpil k ap pran pòz ankadre w, plan batay yo se pou jete w. Ou ka chwazi tout pwotokòl, chwazi travay, ale lekòl. Yo vle devye w nan bagay dwòl, yo di w nan dil, tande w nan dwòg. Gazzman, m te renmen sa anpil. Gazzman, lavi sa se yon flanm nan yon lanp plen gaz. Si w pa boule ti frè, konnen w pa sera. Istwa yon, yo, mwen m tande ansyen yo anpil. E sa fè m menm moun mwen ye a la. Gazzman modèl mwen Gracia Delva. E de moun m te konn imite. M kenbe liy mwen. Ansyen atis vèy. E sa fè Black Mayous anpil respè pou ou, m renmen piti sa anpil. Se sot nan yon etap pou pran lòt etap san w pa oblije pran tap. M sot nan platon m pete plafon. Ou konprann? So tout sa e bagay la se koutwazi li ye, tout sa k poko rive l ou ka poko chwazi. Ou konprann men jere tèt ou byen, renmen tèt ou. Pa janm moutre yon mòd de vi w pa genyen pou moutre w gen vi sa. Se nan moutre mòd de vi w pa genyen wi, ou oblije ap fè eksè. Ou wè pou siksè m pa fè eksè. M pa fè eksè pou m gen oken aksè. M renmen tèt mwen amò, m renmen m. E lè m gad nan glas, m konn di Vag lavi je t'aime. Je t'aime très fort Vag lavi, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime. Vag lavi si w pa t egziste m t ap kriye w. M renmen m, m renmen m, mwen renmen. M aprann viv a minorite, m pa kwè nan gwo ekip. Tout moun ki elmi m nan vivan yo pral zanmi m nan lanmò, pase m ap fè yon vwayaj san retou. Men kounye a pou ti usa, ti viza, whatever, so, ban m di w pawòl, usa pa paradi. Ou te mèt peche w ka antre la. Pati sa n pa t konnen l. Se nan syèl la k gen paradi, si w peche w p ap ka al la. Usa pa paradi, li just on koutwazi, ou ka pou kon w chwazi. Jou pa w la la. Tout nèg k ap pase mizè pran m kòm egzanp pou fè devwa. Pwoblèm nan anpil vre men depi w konn fòmil yo w ap rezoud li pase fò w rezoud pwoblèm nan. Vle pa vle. M pa janm bat pou m premye lekòl, m te konn pa dezyèm, m pa t konn twazyèm men m toujou admi. Lesansyèl bat pou admi nan lavi, nan lekòl lavi a bat pou yon admi. Yeah. E sa fè m ap big up on gran rapè, m ap ba l respè tou. E sa fè m p ap janm sispann big up e Baky ki fè on gwo aparisyon la k tounen, ki tounen s on fòm ki poze k back, bay moun respè. E pa moun ki leve k te gentan atè deja, se sa k tonbe k leve a. On moun ki te gentan atè deja l leve, rien n'était. Men yon moun ki te tonbe k leve bay respè. Ou konprann so anpil big up e sa fè wè Baky te nan euphoria m dal big up li Sendomeng m pa fèl pou tout moun men mwen menm m fèl e m pat oblije fè Baky wè m tou m pat parèt pou m di Baky men mwen non men m te nan foul la m renmen sa pase mwen men kijan l ye se pa moun ki sot atè k leve a non se moun ki tonbe k konn kijan pou l leve a kon di Wanito Bagay sa mwen menm tande mizik moun ki tonbe ki konn jan pou l leve a, reaktive. Lè w fè remontada nan lavi l pa yon jwèt sitou si w reyisi nan mitan ayisyen parèy ou. Si w wè w reyisi nan mitan ayisyen parèy ou pozitivman bat yon gwo bravo pou tèt ou. Gad nan glas, met kouwòn nan tèt ou pou kò w. Pase reyisi pami ayisyen parèy ou l pa izi. Pase siksè w, men kijan l ye. Ou gou nan bouch moun yo, ou tankou yon chiklèt. Si yo fin dekachte w, ou gou nan bouch yo. Toutotan w ap trennen. Men kou w ap mennen, w pèdi siwo. Ou kòmanse amè nan bouch yo. Renmen tèt ou. E tèt ou k an premye. Tout sa w ka achte l pa chè. E sèl lavi, karaktè w, diyite w, pa bat pou tonbe pou tanperaman menm. Pase fò w konn kalmason, fò w konn lanbi, fò w konn akra, fò w konn kibi. Fò w konn bisiklèt pa boule gaz, yon bagay a motè pa yon jwèt. Ou konprann? Bisiklèt pa boule gaz. Bisiklèt la ou ka desann mòn avè l, men si w ap moute mòn kabrit a bisiklèt e jarèt ou k ap fè w mal. Bagay a motè a gen respè pou li. Vag lavi stil polivalan. M renmen tèt mwen, m renmen tout moun ki fè m byen. E m ap padone tout moun ki fè m mal, m p ap janm zanmi yo ankò. Pase pa gen moun ki renmen moun. E kè moun sa yo k ap bat, li pa gen lanmou ankò. Kè moun sa yo k ap bat, li pa gen lanmou. Yo pa moun. An w te pran yo pou moun? E respire moun sa yo ap respire, y ap gaspiye souf, men yo pa moun. E moun yo ye, rad y ap sal. Nan simetyè a, nou tout gen pou n pase. Devan bawon an, nou tout gen pou n ale. Si w wè m mouri, pa panse ou p ap mouri tou. Si w wè m ale, pa panse ou pa prale tou. M ape mande pouki. M pral ba nou tande yon twoubadou la. Ti nèg pa vle wè ti nèg parèy yo. Yo ta renmen toutan pou afè w pa bon pou vin adrese yo. Yo ta renmen toutan se yo w ap di tanpri souple. Men gon pwovèb ki di sa w wè lòm di a, Bondye pa di l. Lavi s on boul k ap woule, mon ami kite l woule. Nan lanfè pa gen prejije, ni pou rich, ni pou pòv, ou byen mouri, ou mal mouri manman, nou tout pral yon sèl kote, ou mouri mò bal, men m mouri. Mouri a ekri a menm kantite lèt la pou tout moun. Whatever jan w mouri a e menm mouri a. Depi w mouri, w mouri. E sa fè m di w renmen tout sa w posede, travay pou sa w pa genyen yo, men pa egri moun. Pase moun pa responsab traka w, kalamite w, doulè w. Doulè w depann de ou. Se pa egri yon moun. Ou touye yon moun pou yon bagay li posede, depi w pa ka genyen l ou gaspiye yon peche. Chak moun k ap rayi moun pou sa l genyen, depi w pa ka pran sa l genyen, w touye l pou sa l genyen an, ou gentan peche, men w pa t oblije gaspiye yon peche. Tout sa w touye yon moun pou li, fò w ka posede l aprè. Men si w pa ka genyen l. Bon lè w touye l pou li, w gaspiye yon peche? Ah monchè menn. Peche wi baz. Ou pa dwe ap gaspiye peche, pase peche gen gwo konsekans. Si w ap gaspiye peche, ou fè erè. Si w touye moun nan pase l posede machin nan, ou gon rankin pou li, men èske w pral gen machin nan? Non. Ou gaspiye yon peche. Si w touye moun nan pase l gon bèl kay, ou pap ka pran kay la, la w gaspiye yon peche. Tout sa w touye yon moun pou li, ou pa ka posede l aprè, ou gaspiye yon peche. Sispann gaspiye peche, medam. Blòdè, sispann gaspiye peche. Sispann bay moun prazon pou ti sa l genyen, pou sa l posede, ou pa ka posede l. Travay pou gen sa w pa genyen yo. Pa egri moun pou sa w pa gen yo. Moun nan travay li posede, e ou k ap fòse l posede. Kou l posede ou vle l desede. Ou di l mal lè l apye. Kou l gen machin ou gen rankin. Ou pale l mal pase l lokatè dat li la. Kou l pwopriyetè, menm tè sa w anvi fouye pou mete l. Yo, fò nou modifye bagay yo, modere bagay yo. Ou konprann? Mesye yo, nou renmen bèl fanm ki gen bèl fòm. Dayè nou pa renmen fanm a diplòm ankò. Se bèl fòm li ye. E sa fè medam, si w pa gen diplòm, chèche met bèl fòm. Nou pa ka kritike medam yo k ap met bèl fòm tou. Nou menm tou n egzije yo. Pase fanm renmen gason pou sa l tande, gason renmen fanm pou sa yo wè. E sa fè fanm mekòp, gason djòlè. Fanm mekòp, gason gen kòb. Fanm gen dada, gason gen dola. Fanm gen dach, gason gen kach. Gason renmen fanm pou sa l wè, fanm renmen gason pou sa l tande. Fanm mekòp, gason gen kòb. Fanm gen dach, gason gen kach. Fanm gen dada, gason gen dola. Sa vle di, travay pou w gen kòb, medam yo menm ap lite pou yo mekòp. Y ap lite pou yo gen bèl fòm. Pase, jan m di w la, e fòm nan, nan tout peyi nan mond lan, yo konnen diplòm pòte, se diplòm k alapòt, se diplòm k an priyorite. Men peyi m, egzijans yo fè nou, se bèl fòm. Ebyen, sa k pa gen bèl fòm, chèche diplòm. Sa k gen bèl fòm, jere bèl fòm. Men si w gen diplòm nan w gen bèl fòm nan w gen tou de. Tan.